Car wash, babekyou, yard sale, jwèt pou timoun, se divès aktivite ki te òganize nan lokal Bibi Clos Baptist Church nan Palmetto jounen samdi 30 septanm 2023 a, nan okazyon 3 jou aktivite k ap òganize pou fèt mwason legliz sila. Tout aktivite sa yo reyalize nan lide pou ranmase fon pou konstwi yon nouvo lokal k ap koute kongregasyon an 4 milyon dola ameriken, selon pastè titilè legliz sila a, Doktè Guy François. Yon lòt bò, ki pwofite fè elòj pou tèt ansanm ki genyen nan kanal Wanament lan k ap konstwi pou kapab pèmèt peyi Dayiti pwodwi manje. Aktivite sa a, se yon aktivite ke nou fè pou fèt mwason. E an menm tan tou, paske nou gen konstriksyon, n ap prepare pou konstriksyon legliz la. So nou te deside pou envite tout kominote a vini, nou te envite MCR, nou te envite imigrasyon, nou te envite kèk anplwayè tou ki te vini isi a pou fè yon pote kole ansanm pou nou te kapab fè reyose wikenn de mwason sa a ke n ap gen nan wikenn sa a. Kisa sa gen pou wè avèk yon wikenn de mwason ki gen rapò avèk yon bagay tipikman espirityèl, men ou pale imigrasyon, ou pale de MCR, poukisa moun sa yo envòlv ladan? Nou te pwofite sa paske nou pa t vle senpleman pou se mwason sèlman. Paske dèfwa, lè w ap gen yon aktivite, kominote a vini pou espirityèlman, apre yo di bon, se sa sèlman, paske se yon bagay nou fè prèske chak ane. Men ane sa a, nou te vle fè l nan yon lòt nivo. Paske nou konnen ke gen lòt òganizasyon, gen lòt legliz k ap fè menm aktivite a nan kominote a. E nou te sezi okazyon an pou fè, pou pwovni tout enfòmasyon sa yo oubyen pwovni sa yo a kominote a pou l te kapab ede yo. Men èske se te yon siksè, premye aktivite a? Oh, te yon gran siksè. Maten an la a, nou te gen prèske 150 a 200 moun ki te la, avèk tout diferan depatman yo ki te la pou te pwovni sèvis yo. Nou kwè l te yon siksè. Lè w te pale de sa, ki jan de sèvis nou te ofri? MCR te la, yo te ap fè screening, yo te pwovni enfòmasyon a moun yo pou konnen ki diferan kote yo kab ale pou resevwa sèvis de sante. Nou te gen yon konpayi danplwa ki te vini. Li pa t ka rete paske li te gen yon ijans, men l ap retounen demen si Dye ve aprèmidi pou l anboche moun ki vle travay nan CNA, LPN and RN. Men ou te pale tou de imigrasyon. Wi, imigrasyon, yo te gen pou yo vini, men malerezman, yo te gen yon koz ki fè yo pa t ka vini, men yo pwomèt next time ke n ap fè yon lòt aktivite konsa, y ap la. E apa de sa, ou pale de konstriksyon legliz la, e ou pale de aktivite a ki fèt pou konstriksyon legliz la. Èske nou gen yon kou, e ki lè nou konte demare avèk konstriksyon legliz la? Bon, mèsi. Kesyon sa se yon bèl kesyon. Paske nou te kòmanse mouvman konstriksyon an prèske 2 zan deja. Pou kounye a, nou apwouve pa City a, yo resi ba nou apwobasyon an, paske tout sa k preliminè yo, nou gentan fè yo deja. Men kounye a la, se byento w ap vin la, ou p ap jwenn building sa ankò, paske nou pral konstwi yon nouvo batiman avèk plis diferan depatman pou kominote a, pou timoun yo. Kou a se 4 milyon dola ke l ap koute pou nou genyen batiman ke nou gen vizyon pou kominote a. E byento sèlman se pa batiman an, nou gen vizyon pou nou gen tout kominote a achte tout tè nan anviwònman nou yo pou nou kapab fè plis pwovni, plis enfòmasyon e pwovni plis, kòman n ta di, bezwen a kominote a. Men 4 milyon dola, se un petit peu beaucoup. Èske se manm yo k ap bay li? Ki kote lajan sa ap sòti? Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. E depi ke ou ka vizyone l, li kapab fèt. E nou kwè ke se nou gen yon kominote ki trè fò, yon kominote k ap travay ansanm. Nou kapab wè sa k ap fèt Wanament la la. Se paske pèp la mete tèt li ansanm pou l kapab reyisi. E nou kwè tou si kominote a mete ansanm, paske se pa pou pastè Guy François, se pa pou mesye Bazile, se pou kominote a. E piske se pou kominote a, si nou tout met tèt nou ansanm, n ap fè l, nou kwè ke n ka reyisi. Palan de Wanament, enpresyon w? Ah, mwen kwè ke se yon bon travay k ap fèt, e m espere ke pèp la ap rete tèt ansanm, e se pa pou l ta senpleman Wanament, se pou yo gade lòt depatman yo ki bezwen dlo tou pou kapab. fè pwovizyon pou pwòp tèt pa yo. Paske nou kwè ke Ayisyen, nou rive nan yon moman kote ke pou nou konnen resous ke nou genyen e pou nou viv de, ou surviv de pwòp resous pa nou, olye pou n ap depann de lòt peyi etranje. Sa pa vle di ke nou pa bezwen etranje, men nou kwè ke nou menm tou, nou kapab 90 pousan surviv de pwòp nou menm, e si gen 10 pousan nou ka itilize etranje yo, nou kapab fè yo, nou kapab itilize pa yo. Se kanmenm 1,2 bilyon de dola Sendomeng li fè sou Ayiti chak ane. E jodi a yo chwazi kanmenm fèmen fwontyè yo. Ou menm antanke moun ki nan dyaspora, nou konnen dyaspora kontribye enòmeman. Èske ou pou yon pi bon izaj lajan dyaspora ap voye ann Ayiti epi pou ta kenbe fwontyè a fèmen, èske l ap nan avantaj Ayiti ou dezavantaj Ayiti? Mwen kwè ke gen yon ansanm dòganizasyon k ap travay pou asire ke lajan pa gaspiye. Mwen pa kwè m nan pozisyon pou m detèmine kisa ki bon, kisa ki pa bon. Mwen pa yon senpleman yon spektatè, men m ap obsève tou, e mwen kwè ke nou genyen de pèsòn ki de gran kalib ki ka panse e ki ka deside kòman pou lajan sa depanse pou l pa yon gaspiyaj. Men apa de sa, ou di nou pap wè tanp sa ankò pa twò lontan. Èske nou deja gen yon lòt kote nou pou nou reyini annatandan lòt bilding n a pral konstwi a poko fèt? N ap travay sou sa, n ap konsilte diferant lòt egliz ki, paske nou reyalize è de sèvis yo prèske menm lè de sèvis ke n genyen, men n ap travay pou n jwenn ki legliz ke nou kab itilize nan yon lè ke nou konn gen sèvis nou e ki ap pwopis pou nou, pou nou kapab gen sèvis nan batiman sa yo. Apa de sa, daprè tout enfòmasyon, legliz sa a se legliz ayisyèn ki pli ansyèn e nan lokalite sa a. E ki bilan w fè pandan w ap dirije legliz sa a? Mwen kwè ke de ane 91 a nos jours, gen yon gran diferans ki fèt. Paske mwen kwè an 91, nou te kab di ke to d'Ayisyen ki te nan Manatee County te trè minim. Men de nos jours, nou kwè ke nou se yon fòs. Nou gen, mwen pa ka ba w yon chif egzak, men m kwè ke nou petèt nan 50 ou prèske 100 mil Ayisyen k ap viv nan kominote Manatee County. E mwen kwè ke jenerasyon sa ke n genyen kounye a la, se yon diferan jenerasyon, yon jenerasyon de pansè, yon jenerasyon k ap panse pou fiti ayisyen nan kominote a. E mwen kwè ke dans le futur, petèt dans les 10 années à venir, nou va wè yon kominote ki plis stab, pandan ke jenerasyon papa m ki te vini, m kapab di jenerasyon sa yo, yo t ap travay nan jaden, yo t ap travay keyi tomat, keyi zoranj. Nou gen yon lòt jenerasyon pa m ki vini, ki al lekòl, k ap fè yon lòt diferan anplwa. Epi nou gen yon jenerasyon pitit pa m yo, pitit pa w yo k ap vini. Sa a se yon jenerasyon n ka di inivèsitè, jenerasyon ki pral travay sou teknoloji, ki pral travay pou yon lòt fiti. So nou kwè ke gen gran chanjman e se byen, paske se pa senpleman jenerasyon chinwa yo, se pa senpleman italyen yo, se pa senpleman fransè yo, kanadyen yo ki vini k ap pwodui. Nou kwè ke jenerasyon ayisyèn nan gen yon bon travay y ap fè e y ap pwodui tou nan kominote a. Men e apa de sa, e de 91 a jodi a, ki sa w rankontre kòm anbich sou wout ou kòm pastè? Mwen kwè ke nou kapab di toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Mwen pa konsidere yo kòm yon anbich, mwen konsidere yo kòm le Seigneur ki mete yo kòm, paske mwen kwè se Pierre ki di ke gen kèk pwoblèm nou rankontre, yo ba nou misk espirityèl. Nou pa ta dwe gade yo kòm pwoblèm, nou ta dwe gade yo kòm le Seigneur ki di, ey, anvan pou rantre Kanaran, ou gen pou pase dans le désert. E dezè la se yon bon bagay li ye, paske se li menm ki pèmèt pèp la rekonèt ke le Dieu est le seul vrai Dieu, il est en contrôle e li pa janm fè nou defo. Il est souverain. So m kwè ke le Seigneur de 91 à nos jours fait des grandes choses dans ma vie. E ou konnen ke m se yon moun ki te fè kansè, gras a Dieu, apre, nou pral nan 15 ans depi mwen rekipere, mwen an sante pafèt. Pou lòt moun, yo te ka di ke se yon anbich, yo te ka di ke poukisa Bondye kite sa rive. Mwen, m konsidere se yon benediksyon ke li ye, sa pèmèt mwen konprann ke m ap sèvi yon Dye vivan, m ap sèvi yon Jewova Rapha, ki est le guérisseur, ki ka geri tout moun. Men apa de sa, ou sot mansyone divès jenerasyon. Ki estrateji ou itilize pou kapab omwen travay ak tout tip de jenerasyon sa yo? Bon, Bondye ban mwen opòtinite pou mwen bileng. M kapab pale kreyòl, m ka pale fransè, m ka pale anglè, m ka pale un peu d'espagnol. So, estrateji ke nou itilize, se pwovni yon sèvis a yo menm nan lang yo. Pwovni yon sèvis, sèvis ke nou gen isi, li bileng. Nou fè l an kreyòl, nou fè l an fransè, nou fè l an anglè pou yo. Konsa, lè yo vini, yo santi yo nan po yo, yo ka tande mesaj yo, yo ka tande chan yo, yo ka tande lekti yo ki fèt nan de lang. E menm granmoun yo tou, lè yo vini, yo santi yo nan po yo, paske aktivite yo pa fèt senpleman pou moun ki pale anglè yo sèlman, men yo wè ke nan lang pa yo tou. So, se estrateji sa ke nou anplwaye, nou sipòte jèn yo, madanm mwen se yon edikatris ke li ye, li sipòte anpil lè jèn yo prale nan kolèj, se de pa li menm ke yo itilize pou ranpli FAFSA, pou asire ke scholarship yo ranpli, li make sure ke tout afè edikasyon kolèj yo, li pran swen de yo pou yo kapab rantre nan kolèj san okenn difikilte. Yon mesaj pou tout lòt lidè ki nan kominote a ki petèt pa fè menm jan avè w? M kwè, m pa ka di yo pa fè menm jan avèk mwen. M kwè ke chak moun wa nan wayòm yo, yo fonksyone d'une manière différente ke mwen, men mwen kwè ke n ap fè menm travay. Sèlman mesaj la, se ke ann nou kontinye travay ansanm, pa travay pou yon sèl bi ou yon gen pèsonèl, ann nou travay pou kominote a, pou kominote a kapab benefisye, pou kominote a kapab grandi, pou kominote a kapab di ke nou gen de lidè nan kominote a k ap travay pou nou, pou epanouisman kominote ayisyèn nan. Responsab lajenès legliz sila a, Sandra Irilus, di yo antreprann divès aktivite espirityèl ak sosyal pou kapab kenbe jenès la pandan l fè elòj pou kongregasyon li a, selon li menm ki an bòn sante. N ap presize, MCR Health ak divès lòt òganizasyon te patisipe nan aktivite sila a k ap kontinye jiska jounen dimanch premye oktòb 2023 a. Sandra François, jodi a nou remake nan legliz Palmetto Biblical Baptist Church genyen yon seri daktivite e mwen wè w gen yon bon ti valè lajan nan men w, montre m lajan sa yo ke m wè w genyen, bon ti kantite lajan. Donk, ki kote w jwenn lajan sa yo e poukisa e ki aktivite sa ye? Bonswa Evanjelis Bazil, m byen kontan nou vin la aprèmidi an. Kòm ou deja di l deja, nou nan legliz Palmetto. Jodi an nou te gen yon aktivite ki se te yon fundraising, yon fair fundraising, kote nou te gen anpil aktivite, kote nou te gen yard sale, nou te gen barbecue, nou te gen jwèt pou timoun, nou te gen car wash. So aktivite sa yo se nan lide pou nou fè fundraising, pou nou ranmase kòb pou legliz lan, paske legliz lan an konstriksyon. So legliz lan nou nan yon peryòd kote nou bezwen rebati legliz lan. So nou gen plizyè aktivite konsa ke nou gen pou nou fè a l'avenir. Sa se youn ladan yo e nou gen lòt k ap vini toujou pou nou kapab rantre kòb pou nou rekonstwi legliz lan. Èske sa se premye aktivite nou òganize oubyen nou te kòmanse fè lòt? Men kisa espesifikman, poukisa nan peryòd sa a, se nan peryòd sa a nou chwazi fè l? Non, sa pa premye aktivite ke nou òganize. Ki fè nou fè sa ane sa nan lè sa, se paske nou nan selebrasyon mwason. Selebrasyon mwason. So, wikenn sa, se wikenn mwason nou. Nou kòmanse yè, n ap fini demen aprèmidi a 5 è. Se sa fè nou tou fè l, nou tou rantre l nan aktivite mwason ke gen pou legliz la. Donk sa vle di nou anvizaje pou nou genyen yon pi gwo bilding, e se sa k fè n ap wè si n a rantre lajan. Men èske w panse ti aktivite sa yo kapab rapòte nou lajan ase pou nou konstwi yon bilding? Non, m p ap di sèlman sa yo. Jan mwen di w lan, nou gen lòt k ap vini. Pa egzanp, nou gen yon gran konsè ke koral la ap prepare pou mwad me, si Dye ve. E nou gen lòt aktivite ankò ke jèn yo, tout moun nèt, tout moun nèt sanse mete yo an branl pou nou ranmase kòb, pou nou fè fundraising, jan nou kapab. Nou gen manje nou vann chak dimanch. Nou gen anpil lòt aktivite ke nou fè pou nou ranmase kòb. E jan ou sot di talè a, legliz lan nan nesesite pou l rebati. Nou pa ka chita konsa n ap gade, paske n ap grandi an nonb, timoun yo, timoun piti yo, nou gen lajenès, so nou gen anpil, anpil manm, so nou bezwen elaji pou nou bay moun yo plis espas pou yo adore Bondye. E se tanp Letènèl li ye, nou vle yon pi bèl bagay pou nou adore Bondye. Men apa de sa, kòman legliz la ye, gwoup w ap dirije, kòman timoun yo, kòman w wè evolisyon legliz la, sitou lajenès, nou konnen ke ou envòlv anpil nan aktivite pa yo. Oh, m ka di nou trè, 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 trè byen. Nou trè, trè, trè byen, nou toujou fonksyone. Nou gen timoun piti yo ki sou kont sè Evelyne, nou gen teenager yo ki sou kont pa mwen, nou gen jou ke nou fè, ke nou adore, nou gen pwòp jou sèvis pa nou ki se katriyèm dimanch. Nou gen koral la tou ki toujou repete. M ka di ke legliz lan an bòn sante, si m ka di sa konsa. Men nan tout aktivite nou te genyen jodi a, kiyès nan yo? Jodi a, dam yo te involve nan yard sale lan, mesye yo te nan barbecue an, e lajenès te nan car wash la. Mèsi tou, e m swete ke nou kapab vini yon lòt lè, e n ap la ankò demen aprèmidi, si n kapab, n ap tann nou. Mèsi bokou. Bye bye. We are ZMN, Zion Media Network.